Viktim ensekirite Kafou Fèy, viktim ensekirite Solino, viktim ensekirite Akwaperis, viktim ensekirite Lyankou, Vèrèt, viktim de lensekirite Kanaran. E jodi ankò nou ta di bon, se pa masak ankò. Pou nou menm, nou nan wout. Nou pran wout k ap mennen nou tou dwat nan gè sivil ke oksidanto a ap planifye pou nou. Nou nan wout la. E se pa gen anpil moun ki leve lavwa, se pa gen anpil moun ki pale, ebyen, pi ta kapab pi tris. Nou remèsye laprès, nou remèsye, padon, lè jounalis atravè medya an liy yo ki pran anpil risk pou enfòme popilasyon an de sa k ap pase anndan peyi a. Men kite m di nou pou listwa, pou laverite. Ou di mwen pou listwa, pou lavni, pou moun k ap gen pou vini yo, pou moun y ap fè an sòt kreye konfizyon yo, pou nou pa konprann sa k ap fèt la, tout sa k ap fèt la, se Leta, se gouvènman an ki responsab. Ok? E mwen rann kont gen de estrateji k ap fèt pou kilpabilize totalman Pastè Mako. Sepandan, se Leta k kreye kondisyon pou gen Mako. Se Leta k pa pran responsabilite l, ki pa aji jan yo te dwe aji, ki pral pèmèt emosyon, fristrasyon, sitiyasyon difisil pral fè kwè ke pastè Mako avèk fidèl li kapab pran yon bout baton, pran yon wòch met sou tèt, epi yo pral dezame, yo pral bay bwa kale a de chèf de gang k ap fimen kokayin, k ap pran krak, k ap bwè Florida. Paske lè ou pran krak la, ou bwè Florida, ou vin, ou pa imen ankò. Pa gen refleksyon moun. E, n ap di ankò, ki kapab etone anpil moun. Mwen menm m remèsye mesye gang yo ki kanmenm pa tiye tout moun yo, kite rès moun yo tounen lakay yo. Konprann byen sa m di a wi. On moun ka pa konprann sa m di a, men mwen, m remèsye chèf gang Kanaran an ki kite rès moun yo tounen lakay yo. Paske si chèf gang sa yo te pran tout galil sa yo, te pran tout M4 sa yo, te pran AK 47 sa yo, te pran tout zam sa yo pou yo te ap rapouswiv tout moun sa yo, pou yo ap kòmanse tiye moun de Kanaran pou yo vin Bon Repo, nou mèt di m nan kisa sa t ap bay an tèm de rezilta. Mesye dam, mwen vle ke nou responsabilize Leta. Nou vle nou responsabilize gouvènman Ariel Henry a, ki aksepte sitiyasyon an rive kote l ye a. Nou konn poukisa? Petèt se premye fwa mwen tande gon pakèt medya k ap fè analiz sou ensekirite, sou enstriman ki pa genyen pou konbat sekirite, sou aspè legal ke lapolis pa ka mete ak lame pou goumen. Men, m pral di nou kisa yo sere pou nou, yo pa janm di nou. Petèt, nan pwochèn konferans ke m va gen pou m fè avè nou, wè sa a se yon tweet ke m genyen. Se yon tweet kote jou ki te lendi ki te 15 mas 2021, nan yon konsèy dè minis Jovenel Moïse te pran yon dekrè, adopte yon dekrè de lwa. Nou mèt al chèche monitè a, nou mèt al chèche dekrè a, gon dekrè, wè, se pa san rezon m al dèyè tweet la, m kite l menm egzakteman pou nou wè l. Men tweet ki pibliye dekrè a, 15 mas 2021, ki anchaje Lame Dayiti ak lapolis pou nan yon sinèji pou yo travay ansanm nan operasyon pou retabli lapè nan Kanaran, pou retabli lapè Savyen, pou retabli lapè Vilaj de Dye, Matisan. Men dekrè a. Dekrè a la. Tout moun al chèche dekrè a. Pibliye an konsèy dè minis yon dekrè lwa. On dekrè lwa se yon dekrè lwa k aboli l. Sa vle di lwa a debou. Lame gen pwovizyon legal. Lame pa p tann, pa gen pou ap tann lòd Ariel Henry apati de dekrè sa a. Se yon dekrè lwa ki bay minis defans. Paske lè m pote plent mwen di nou tout sa k ap fèt la a. Le ministre de la justice, le CSPN est responsable. Mwen konn pou ki sa m pote plent lan. Se paske m gen pwovizyon, Leta gen pwovizyon legal nan men l pou lame a deplwaye avèk sa yo. Paske nèg ap di lame sesi, lame pa gen, lame tande byen. Eske n konnen minis defans lan fè yon pakèt militè ki te nan 2 konpayi sekirite, ki t ap travay nan 2 nan bèl djòb yo, fè yo kite djòb yo, y al fèmen yo nan baz Anakawona Leyogàn, yo resikle nèg yo, prè de 800, yo pa met, yo refize nèg yo travay. Yo met nèg yo nan bidjè, an konprenan nèg yo ap travay. Se minis defans lan k ap touche lajan an. Epi nèg yo nan lari, yo pa peye nèg yo. Epi kòb l ap peye chak mwa, an konprenan militè ap touche. Sa vle di, pandan militè yo, yo vle sèvi peyi a, minis defans lan refize angaje yo. Men Leta ap peye moun yo, kòb ap soti nan non moun yo, nan non militè yo. Yo absòbe kòb la, men yo refize lame a bay sekirite, rantre nan lojik pou retabli lòd ak sekirite nan peyi a. Dezyèm bagay ke m vle peyi a konnen, èske n konnen Kanaran, Mòn Kabrit, wout Eskal di kote Malpas, èske n konnen se yon antrepriz ki mye peye kote ap vann dwòg? Gon ansanm de polisye, se la yo fè lajan. Li pi rèd ke lè w t ap vann gaz 2500 goud galon. Li pi rèd paske chak konvwa, yon minimòm, chak kontenè pou lapolis akonpanye kontenè a li 500 dola ameriken. Ou wè nan yon jounen gen 20 kontenè k pase pou konvwa akonpanye kontenè, chak kontenè 500 dola ameriken. Nan yon jounen ou konn konbyen kòb polisye ki deplwaye nan perimèt sa fè? Èske polis sa ka rezoud pwoblèm ki la a? Eta majò a okouran wi. A kiyès yo pataje lajan? Kanaran pou pase Kanaran. Fòk ou gentan rele, gon bakòp k ap vin tann ou. Lè bakòp la vin tann ou, sa depan de ki machandiz ou pote. Si se kontenè siman, li gon pri. Si se kontenè fè, li gon pri. Si se machandiz senp, li gon pri. Ò, lè lapolis ap fè kòb sa a nan wout la, nou panse l gen enterè pou anpeche, pou konbat bandi nan perimèt la? Poukisa lapolis refize lame akonpanye l? Poukisa lapolis pa mande, piske gon dekrè lwa ki pran an konsèy dè minis le 15 mas 2021, ki mentnan ki legal, ki bay lame a manda ak misyon pou travay konjwentman, solidèman avèk lapolis, sa vle di depi lapolis la ap deplwaye, fèt gen pou lame deplwaye avè l. Ou panse si lame deplwaye ansanm avèk lapolis, yo t ap fè travay yo, èske jodi a nou t ap gen pastè Mako pou ap ranmase moun pou al moute Kanaran? Epi jodi a se menm Kwadèboukè, komisè Kwadèboukè k ap di l met manda damne dèyè Mako. Èske l gen sans? Alòske, militè yo di, an atandan yo ka kòmanse travay san cha de gè y ap mande. Paske nèg ki anfas militè yo. Gade jan nèg k ap tire yo, gade jan y ap tire tankou moun fou. Ou panse yon pwofesyonèl, yon lame ki pran fòmasyon, pa gen mwayen pou l fè penetrasyon, pou retabli lòd? Ebyen, se nan konplo nou pran. E se poutèt sa maten an nou fè konferans lan, pou nou kontinye kriye wo e fò, poukisa gouvènman ki la a ap asasinen sitwayen nou yo? Poukisa gouvènman ki la a ap travay pou gen yon jenosid anndan peyi a? Ebyen, nan sans sa, nou anonse yon lòt fwa, jedi k ap vini an, n ap envite tout konpatriyòt, tout moun k ap viktim, tout moun ki pa kapab, se pou nou ale bon kote a. Jedi, nou gen yon rasanbleman n ap fè devan pakè de Pòtoprens. Rasanbleman n ap fè devan pakè Pòtoprens lan, se pou nou asire nou, se pou nou fòse komisè Elder Guillaume transfere pou nou, pou n al verifye, pou nou kontinye mete presyon pou kabinè denstriksyon kòmanse tande moun sa yo ki fè pati CSPN, ki rantre nan konfyolo pou kreye kondisyon pou jenosid la fèt, pou gè sivil fèt nan peyi a. Sa k ap fèt la, se Leta k ap fè l. Sa k ap maniganse la, se sipò, se kondisyon nèg yo ap kreye pou jistifye debakman blan an. Konprann byen, si moun sa yo se ka Ariel yo ta prale, nou panse lapolis pa t ap bloke yo? Pa t ap gen cha, pa t ap gen konbyen cha, machin dlo a pa t ap gentan nan perimèt la? Se kounye a, se nan sa lapolis di li pa li pap jwenn mwayen pou jistifye manifestasyon sa l kraze a. Yo pran pretèks si yo te kraze manifestasyon sa yo t ap di e solidarite avèk gang. Yo pa t ap jwenn eleman pou esplike, pou jistifye rezon k fè manifestasyon sa pa ka rive Kanaran. Yo kite moun yo al mouri, piske moun yo di pastè pral fè mirak, lapolis kache yon kote l ap veye mirak pastè pral fè. Pastè pral bloke zam lap veye lapolis, lame tout moun ap tann pou yo al fè vyou, pou yo al fè videyo, pastè Marco bloke zam kanaran. Quelle absurdité! Ebyen, pou nou fini, nap tann tout frè nou, tout sè nou, tout kanmarad, tout òganizasyon. Randevou a kase. Jedi maten 10 zè nan maten devan pakè de Pòtoprens. E nou pa ekate posibilite pou gen de lòt aksyon k fèt yon fason pou yo pa di ke nou te rete bwa kwaze. Nou pa ka rete bwa kwaze devan sa k ap fèt la. Laprès pa ka rete bwa kwaze devan sa k ap fèt la. Kòm pa gen sosyete sivil ankò, pa genyen bawo ankò, se masak sou masak, se disparisyon sou disparisyon. Se moun y ap asasinen. Jodi a make yon gwo dat kote yo asasinen yon gwo avoka. Jodi a ba nou 3 zan depi yo asasinen Mèt Monferrier Dorval. Lè Jovenel te la, rapidman ou jwenn gen gwoup ki moute yo di yo se Dorval. Jovenel annik mouri, se Dorval disparèt. Nou se Dorval disparèt. Yo pran Sizi Leko yo mete nan bawo a la pou toufe ankèt sou asasina Dorval. Pou pèsonn moun pa fè limyè sou Dorval. Y ap chèche lòt kote. Men yo kite wout pou yo pran pou yo jwenn jistis pou Dorval la. Konbyen moun pou yo touye ankò? Konbyen moun pou yo asasine ankò pou sosyete a kanpe? Ebyen, m ap di nou, moun ki poko mouri yo, idantifye veritab sib la. Si pil moun sa yo, Macron te mete deyò a, se wout Primati yo te pran, se wout ka Ariel yo te pran, m ba w garanti t ap gon rezilta. Bandi sa yo, nou p ap ka dechouke yo toutotan tèt la pa koupe. Bandi yo se pou Ariel, se pou Ariel, se pou Ariel y ap travay. Yo gen lejitimite yo atravè gouvènman Ariel la. Paske yo kwè, Ariel kwè, nèg sa yo anpeche gwo manifestasyon fèt nan peyi a. Tout moun pè fè mouvman paske yo pa vle bandi tiye w. Men, krim nan pou kiyès? Kiyès k ap pwofite de krim nan? Se Ariel Henry. M fini la pou m di, nou chak, chak fwa nou pè, chak fwa nou pa vle angaje nou nan veritab batay pou n retire peyi a nan sa l ye a, ebyen, se frè nou, se sè nou, se kanmarad nou, se zanmi nou k ap kontinye mouri. Nou di pè a son âme a tout moun. kondoleyans, senpati nou a tout moun sa yo, tout fanmi moun sa yo ki monte k al jwenn bandi asasine yo Kanaran, olye yo te pran kay, wout kay Ariel Henry, pou y al mande Ariel Henry de ki prevyen, de ki manigans y ap ranmase lajan epi yo menm yo, yo dan lensekirite, yo pa ka viv, ebyen yo fè move wout la. Yon lòt fwa ankò, nou di tout moun k ap goumen yo, chwazi bon wout la pou nou mennen batay la. Mèsi.